E istwa sa se istwa 2 jèn, 2 ti jèn nan ki te leve nan menm katye, ki te alèz anpil. Enben, 2 ti jèn sa yo te tèmine etid klasik yo, men akoz yo pa t gen mwayen, yo pa t gen paran ki pou te ede yo pou yo t al nan inivèsite, yo te deside pran pwofesyonèl. Men gwo bòs te abize de travay yo, lè y ap travay ansanm avèk yo, pa vle peye yo. Enben, yo te deside rete, rete, yon lè konsa, yo jwenn yon bagay, yo fè, yo fè yon ti kòb ak yon moun, yo poze yo. Enben, jenòm sa se Jerry. Li menm, li se yonn nan yo. Pandan l kouche la, li reve yon grann li vin montre l yon fich. Fich la se yon fich bagay foutbòl. Epi, e men l sonje, grann li pa t yon moun ki te konn gade foutbòl. Epi, menm kote a li te leve, l al chèche wè kote patnè l la ye, epi pou l esplike l rèv ke l fè a, epi pou yo wè si toutfwa yo ka fè fich lan, paske match yo se nan wikenn nan yo pral jwe. Enben, ann al gade kòman sa pral pase. Kyèt! Kòm lajounen sa m fè yon rèv konsa. Shit. M bay ti telefòn nan m te vini nan chanm e gade si l bon. M pa konn kilè li wè. Mwen si m ta gentan jere sa. Piti la menm, piti kote a man kontwòl, piti kote la man kontwòl la, mizè vè jan plan. Yo, nèg nan pa fè anyen anba a men, e bon tan lè a la. Li fè yon ti kouche men, epi yon ti dòmi a la menm. Yo, pandan m ap dòmi an, epi m fè yon rèv men. Yo, m reve grann nan m ak yon fich men. Fich bòlèt men. Fich bòlèt monchè, fich bagay paryaj men. Fich bagay paryaj. Yo, wè match wikenn sa k ap gen pandan wikenn nan la, m reve kòmsi m wè kòmsi grann nan m vin ak fich la e m wè tout match yo pase. Li gen, e sa k bèl la, nan fich la m wè viktwa Rayo Vallecano swa te Madrid. E m wè match la fini 3 0. Yo, yo, wè sa te sot fè Barcelone la menm. Yo. Ki pa anfòm konsa. Grann nan te foutbolèz, Sa w di a, sa w di a m panse, men m pa fin di pa ka fèt paske aprè se match li ye. Se match li ye. Yo, antouka m desann, m ap fè plan pou mwen si m ka fè fich la. Yo, yo jan m fè rèv la men, frajil men yo, e yo, e m pap ba w manti, jan kòmsi m wè fich la men, e sa k bèl la, match yo, se wikenn nan y ap jwe frè. Sa vle di mwen m ap reziye m, mwen jodi a vandredi, m pral reziye m, m fè. M pa nan bagay sa nèg, m jwe, m pèdi twòp kòb semèn sa nèg. Yo, ekip ou pa fè sa pou mwen, m pèdi twòp kòb nèg. Yo, an pasan wi, te di sou konnen m ta achte a men ti kòb la bon, men m ap gade m wè si m ka mete yon bagay sou li. Enben wè, si w fè fich la, ou ka genyen, ou ka genyen. Monchè, ban m di w, oh, si tout kòb la pèdi, wè, men fwa kondwi pa di. Yo, wè m ap flache. E poutan nèg. M ap fè. Wè gate kòb, wè gate kòb. Wè grenn bagay. Bon, wè gen kòb la mèsi. Se, wè moun ki te ban nou fè ti bagay la lòt jou. Byen ke li pa t byen peye nou. Se li ki di pou nou vin tcheke. A, m pa bay tcheke vye vòlè son kòb monchè. Mwen menm. M pa bay tcheke yo kòb monchè. Tcheke nèg la monchè. Bon, li te di fò nou de a. Si w pa ale, m gentan pa ale tou wi nèg. Paske li gentan di se nou de ki pou la. Yo, m pa bay tcheke vye vòlè son kòb. Li pa t gen bay. Pa t gen bay. Mwen se sou drip m ye la, ou konnen. Kòb la, m prèske fin fè kòb. E si tout fon kòb m gen nan fich sa tou? Ou gen? Kote wè, kounye a kote wè pase. Ya, bout ki bout pa ka fè lajan. Kounye a se ou, menm jwè k ap jwe. Ok, si jwè ki t ap jwe, yo te konnen yo t ap gen konsa, ou pa t ap fè. Se yon pwazon an, te. Yo se chans yo ye, nèg. Chans. Kounye a, vye nou pa gen chans, nèg. Ou pa wè kòb, yo lajan, e kay lajan, nèg. Se sa, gade sa w ka fè, nèg. Wè la ou gentan, yo, yo, ann ale, ann ale fè ti bagay la non. Yo, m p ap fon pa, bro. M p ap fon pa sou ap ale, ale, n ap gentan wè, bro. Non, m pa fon pa G, wè la m kanpe sou ti frèch an m pa wè, lajenès an ap flache. Avantaj. Bon sa. Kòman w ye? Anfòm, wi. M pa regle anyen, sèlman ke m t ap panse a w. Eskize, yo, yo. N ap pale. Ou manje? M byen manje depi maten. Paske maten m t ap eseye rele w, ou pa t janm ka jwenn non. E bon, m te panse se yon pwoblèm ou gen. Vwala, m te kanpe ak patnè m nan la, yon bagay n ap pale. Pou m wè si m ka fè ti bagay, paske m byen di w depi maten la tou, m poko manje. M konnen jan bagay yo ye. Men sa kòmsi pa anpeche m t ap panse avè w, m te eseye tcheke sou w, m konnen kòman w ye. Dakò, m kontan sa. E ki lekòl la? Devan la, m ta pral fè yon ti mache, epi m wè w kanpe la, w t ap pale. Ah, ok. Eben, pa rete anpil non, paske m pral gade m wè sa m ka fè. Si m ka jwenn yon bagay m manje. Ok, dakò byen. Pa rete non. Dakò. Pandan misye di li pa prale la, fò m ta jwenn yon fason pou m fè fich la. Dèyè a, Mwen se pral pase la, sa m ta fè la, sa m ta fè. Si m poze la, m pa ka. Pye m blanch, wi, shit. Ok, se la. Kòman m ka ede w? Bon, m panse ou ka ede m nan plizyè sans. Men m rele w la, se pou yon rezon trè presiz. So, m sot remake ou t ap pale ansanm avèk patnè m nan anlè a. Ou wè m te deplase, ok? Men wi. Ya, se pa t san rezon. M abitye wè w deja, e sesi. Ou se yon jèn fi ke m gen anpil admirasyon pou ou. So, m toujou wè w, e fò m di w se yon timoun ki trè bèl, trè anfòm tou. Alò, m gen yon sòt de santiman pou ou. E sesi ki ale pi lwen ke santiman zanmitay. M espere w konprann mwen, e ekskize m tou si m tou m vini brèf konsa. Men zanmi w se mennaj mwen. Zanmi m se mennaj ou. M ka konprann sa. Men w se yon fi. Ou trè bèl. Se si lè fin w ap gade misye, w ap gade m tou, w ap panse de bagay diferan. Ap sou mwen, yon ti vre. Talè, kòman? Plen kraze sou. Plen kisa? Plen kraze sou, se.